Plis pase yon mwa apre inondasyon yo, monte desann nan Gonayiv tounen yon jwèt marèl, kit ou apye, kit ou nan machin. Nan tout rakwen, pil labou monte 17 wòtè. Gran ri tankou riyèl tounen depotwa pou tout moun k ap netwaye kay, biznis oubyen lekòl. Daprè ekspè yo, genyen 3 800 000 mèt kib labou ke inondasyon yo charye nan Site Lendepandans la. Nou te lwe yon lodè avèk anviwon 25 kamyon. Avèk sa yo nou te arive ranmase prè de 14 000 mèt kib. Kantite labou sa nou ranmase li de 6, de 7 septanm a 16 oktòb. Menm lè yon semèn apre katastwòf sa, Ministè Travo Piblik, ki se yonn nan otorite konsène yo, te mobilize tout resous li nan konbit pou kòmanse netwaye vil la, rive pwòpte Gonayiv pa fasil. Se pi gwo defi pou otorite yo ak popilasyon an. Popilasyon an, malgre lapenn li ak soufrans li, deside kontinye goumen pou pa pran nan pinga sa lanati ap ba li a. Si m te gen kòb, m te gentan fin netwaye l. Se pezape, bon, se kredi, e yo vin netwaye sa pou mwen. Bon, m dwe, m pa konn kote m ap jwenn kòb la. Se yon jan m fè pou m kapab ba l kòb la, m dwe l. Chak fwa li vin ban m de ti kou. La, li vin ban m de ti kou. Bon, la, se yon granmoun ki sot ban m de ti kou la, m pa gen yon goud pou m peye li. M di m ap pale avè w, tann mwen. Sou bò pa l, Sant Nasyonal dè Ekipman, CNE, ap met men tou nan Gonayiv pou pèmèt moun yo ka rekòmanse sikile kòmsadwa. Béatrice Desvallons se yon operatè traktè CNE depi 10 an. L ap di nou kijan travay la ap vanse. Tout kote nou koumanse debleye paske pa t gen wout, kounye a ou ka antre la, ou ka pase. Lekòl la pral louvri, nou gen yon ijans pou lekòl yo. N ap eseye netwaye anndan yo, y ap pran met deyò pou nou, lè y ap leve yo. Si w parèt kounye a, w ap wè kay yo poko debleye, gen kay yo, e kay yo ki bay pwoblèm. Gen moun ki pa nan kay yo. Egal la, chak lè w fin netwaye yon ri, demen maten ou retounen ou jwenn yo menm jan ankò paske akoz kay yo. Pi gwo difikilte netwayaj la chita nan zafè kanal yo ki pa fasil pou rive ladan yo ak traktè. Pa kontinye itilize kanal yo pou devèse tout sa yo, tout fatra ki sot lakay yo. Sa se yonn. Gen anpil kanal ke nou pa kab arive kire paske yo bati bò kote yo. Kanal k al tonbe sou ri Kristòf la, ou pa fouti kire l. E sa k fè dlo sou dat la konsa? Se paske dlo a fè yon sèl wout. Avan l gen de branch, li te konn ap pase nan Sansann nan pou l ale nan ri Kristòf, ki gen yon kanal ki kapab resevwa vrèman anpil dlo. Men ou pa ka kire l, paske alivyon yo avèk tè yo ki soti anwo, yo bouche l nèt, men ou pa gen kote, ou pa gen mwayen pou kire l. E avèk a bra dòm ou pa kab rive kire l vrèman. Nan Gonayiv, travay yo kontinye vanse ak demaraj nouvo pwojè netwayaj kanal, meri ak travo piblik lanse. Lè lapwòptay ri yo, kanal yo vin marye ak djòb pou travayè yo, gen espwa pou timoun yo rive pran chimen lekòl. Ansanm, popilasyon ak otorite yo ap travay pou mete Gonayiv sou de pye.